Yo, nou ka pa t konn sa. E mwen ki ekri mizik pou Wendyy, mesye. Tankou ki mizik sa? M pral di w. Dekontwole mwen ki ekri mizik sa. Livrezon se mwen ki ekri mizik sa. Se pa bagay pou m ta di non. Poukisa w pa ta jis di bon e kolòn nou ye? Non, blòdè m nou ye. Blòdè m nou ye. Ado piti, piti a rèd tou. Ay. Yo, m pap ba w manti frè a. Wè mwen menm jan w ap gade m nan la? 200 dola, 400 dola. Bon sa nan men m pa bezwen ankò. Ki dola? Dola ameriken, konbyen dola ki genyen ankò? Ya, pa gen cho non, pa gen pwoblèm. Ou tou wè l menn? Gade, m pral esplike w yon bagay menn. Mesye, nou konnen m di m p ap fè pitit ankò. Wi, ou di sa. Toutan ou di sa. M gon fanm ki Etazini. Sa pase menm. Fanm nan di m konsa bat on ti laponyèt pou li fè videyo a voye ba li, kote m ap bat laponyèt. M fè videyo a voye bay fanm nan, pap, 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 voye videyo bay fanm. Apre sa m pa pran nan cho frè. Sa k pase? Apre 4 mwa fanm nan di m li gwòs wi frè. Yo, ou met kaka! Bann ti vòlè. Nou panse se sèl nou ki te bay manti?